Senmak, premye mas 2020. Kowòdinasyon PHTK Blòk Ba Latibonit Senmak, OPPL, Òganizasyon Fanm Pa Jwe, OPPBA, GREC, OFIS, Mouvman Politik Yo Pa Ka Bare l. N ap salye laprès pale, ekri, televize ak an liy. Jodi dimanch premye mas la, nou pran mikwo laprès pou n swete tout moun Okap bòn fèt 350 an e 200 zan Wa Anri Kristòf. Pandan n ap denonse zak kriminèl teworis ke fòs fè nwa ki gen foli pouvwa te bezwen lage sou popilasyon egzanplè sa a nan tante asasinen Prezidan Martelly. Lè n konsidere ke kanaval la se pi gwo manifestasyon kiltirèl pou peyi a, lè n konsidere enpòtans ekonomik kanaval la nan pèmèt touris antre, lè n konsidere retonbe ekonomik kanaval la ka pote bay ti machann ak sektè enfòmèl la. N ap mande lajistis ak dcpj pou pran responsabilite yo nan mennen yon bon jan ankèt pou bay tout peyi a limyè konsènan zak malonèt sa a ki t ap mete dlo nan je militan ak fanmi phtk yo. Pou n fini, nou menm militan Tèt Kale yo, n ap mande Prezidan Jovenel pou l monte prese prese yon gouvènman dinyon nasyonal nan lide pou kòmanse mete machin elektoral la an mach. Nou menm militan PHTK Blòk Ba Latibonit, nou di, viv estabilite, viv eleksyon, viv demokrasi, viv Ayiti! Mèsi anpil.